Ah, sa vle di se kay sa w gentan fè la. Sa, bon, kay sa w wè la. Sa se yon kay m achte. Pran devan, se w k ap antre lakay ou, pran devan. Sa yon kay w achte pou mèt tout fanmi w yo. Sa se yon kay m achte. Non, e pa pou tout fanmi yo. Sa vle di depi w koumanse gen kòb, fò gen kèk acha pou koumanse fè. Sa, e bèl la. Tè, depi maten m poko manje anyen. Lè w rive lakay ou, gade sa madanm te fè kite pou. Non, monchè, madanm mwen pa ret la, non. Kote l ye? Sa se kay m achte si toutfwa m ta vle lwe moun yo nan zòn nan, ou konprann sa m di w la? E, kòm, ou wè, jodi a, m pa janm bliye. Ou kòmanse gen lajan, e sa ou fè pou vin M kòmanse bliye. Sa se boutèy pa w. Mwen menm m bwè nan boutèy pa m, bwè nan. Pa revòl, ou poko wè bagay sa yo, mwen renmen konn se. Ah, wè m sa, wè sa. Kalta blank. Di m non, bon, pale avè m non, pale avè m. Depi avan, en, ou di m ou gen bezwen m lakay ou. Monchè, m rele w la pou nou pale de sa nou gen pou nou pale. Ti jennonm nan, misye gen 3 bandi avè l k ap mache. 3 bandi sa yo nou bezwen pou nou genyen. Li te met youn ladan yo pou nou mete l anba men nou. Ta renmen pou n pran l pou n mete l nan kalòt. Pou pran nan tèt, nan dyòl pou lòd. Sa yo ta renmen pou m ta fè w jwenn misye menm. Fè m jwenn youn nan nèg yo paske se ou k avè m, se ou k ap mache avè m. Sa m genyen se ou k konnen l. Ou konprann sa m di w la? Kounye a, sa ou kapab fè. Renmen mouvman m te jwe pou ou, pou Karougan. Pou Karougan, fè m jwenn mouvman. Ta renmen m fè w jwenn youn nan polis. Wi, ou toujou di m, alò fè m jwenn. Li trè fasil. Wi, wè sa w ap fè pou mwen. Yon jèn ti fanm la k rele Naïka. Naïka? Epi m ta annik fè apèl li, bam! L ap vin nan baz la la, epi m ap annik jwe wòl la avè l, m ap di m gon misyon la, akonpli l pou mwen la rapid. Non, men, nèg sa yo renmen fanm anpil. Si e fanm nou gen nan baz la, n ap pran yo pi vit toujou. Fè kisa? Ah sèlman ou konn tout bagay yo, met lajan l pre paske m pap fè l fè bagay mwen san lajan, fò m peye l. Bon, sa, si e pou lajan vre, fò n gen lajan la wi. Menm si nou pa peye l jodi a, n ap peye l kanmenm. Depi l ka regle misyon an, n ap peye l. Sa e nan mwen li, se ou k konnen. Sa w vle m fè a rapid vit la, m ap fè l. Enben fè sa, fè sa, fè sa poutèt se yon mouvman rapid pou li ye poutèt. Wè si w a rele manzè menm. Wè si w a rele manzè. Konprann mwen? Zanmi. Al rele l. Wè si m ap jwenn li. Wè si w a rele l paske depi nou gen fanm nan baz la n ap pran nèg yo pi byen. Paske medam, nèg sa yo renmen fanm anpil. Zanmi, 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 pa fout kò w. Radòt. La, telefòn nan ap sone. Si toutfwa yo vin la, nou p ap tann yo la non. Non. N ap tann yo pou y al. M p ap resevwa apèl la non mwen. Ti mesye pa menm gen kòb yo toujou gen kòb y ap rele sou yo yo pa menm sou anyen. Bon bwen Naïka, ou pa konn poukisa y ap rele w. Pran l, si e pa pou byen pou mal. Antouka, m ap oblije pran genlè ti bwat k rele brasoupenn nan wi. Alo? Alo? Ou pa menm sou anyen w ap rele moun. An ok, brasoupenn. Di m non la bèl Naïka, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi maten m ap rele w la, m gen bezwen w nan baz la la kounya la, kòman w ap fè? Di l nou gon bagay! Ki mwayen w ap pase pou fè m wè w jodi an? Wi. Di l sa l ye a. Wi, di m non, m ap tann ou. Di m non, di m sa k genyen an, sa k cho, di m non, si s on mouvman w gen pou mwen, w konnen m ka jere l. Di m sa k genyen an, pale m de ou. M gen anpil lè m pa tande w. Di m non baz. Wi, wi, wi. Monchè, m gon nèg mwen la k bezwen regle yon bagay la, m bezwen w nan baz la kounya. Poutèt m konnen se ou ki ka fè tout mouvman sa yo pou mwen. Di l rapid yo presto. Rapid. W ap vin jwenn mwen. M pap ba w manti non blòdè, m ap vin jwenn ou, men w konn kòman bagay yo ye, braso e, e mouv yo ye, braso e, m pa travay pou moun pou granmesi non. E lajan nan men moun atè, ou konn kòman bagay yo ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya kounya. Men pou di kote nou pral tann li a se nan baz la. M ap tann ou nan baz lan, pa dèyè lakay mwen. Wi, kote nou fè enstalasyon an. Ok, ok, m ap tann ou. Medam sa n ap fè, nou pral ansanm avè m? Wi Naïka, n ap akonpaye w wi. Bon, nou gentan konn kòman bagay yo ye, tout menm, lajan nou ap sòti, depi nou fè bras, ou konn kòman mouvman yo ye. Wi. Ann ale non, nou pa kite boutèy la non, nou pa konn sa k gen dèyè. Bon, pran ti radyo a mwen non, pa menm gen kouran menm, radyo a fòkè wi. M pap bal non baz la la, m pap bal manti non. E pou pran lajan m, si desanm mwen pral rive, m bezwen lajan m. M pap baw manti non, mwen m nesesite fè sa. Sa k genyen? Ki sa k gen nan baz la? Pa soufri di m sa k genyen an, di m sa k genyen an. Ou pa konn konpòs la. Te pale w. Oh. Bonswa, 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 bonswa. Monchè nou la, nou la, tèt ba, tèt ba. Di sa k genyen, di sa k genyen, di sa k genyen. Nan bat do pou chèlè. Nan bat do pou kòman bagay yo ye. Wi, nou mèt chita wi, paske m poko gen posiblite bagay sa yo. M fè demann pou yo pote chèz, dèk, de bagay kòmsi m ta di w pou lè n ap divèti. Non, nou pa vin wè bagay sa yo. Paske nou rele m di sa k genyen, sa k cho, sa k cho. Monchè, granmoun, ou konnen depi tout sa w di m fè, fò m regle l. Monchè, ou fè m sezi, ou fè m sezi. Se la belle Naïka. Sa se fanm baz pa m. Moi, je suis Tonton Gazera jusqu'à maintenant. Mwen se Naïka, Anita, Manicure. Manicure, ok, ok. Sa, bèl nègès, bèl nègès, sa nou. Ah, voilà, voilà. Bon bagay, sa, di m sa k genyen, di m sa k genyen. Di m sa k genyen. Ou pa fè Ah, ou pa gen anyen sou, pa gen anyen sou. Bon, ou gon bagay nan men w, pa bagay nan men w. La bèl Naïka, m pral di w yon bagay la. Konn bagay yo se mouvman yo ye. Pale klè, jan l ye a. Dlo, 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 mayi, mayi, mayi. Menm jan yo di bagay la, lanmou san lajan pa bon. Lajan san lanmou pa bon, ebyen bwas san lajan pap janm gen sans. M gen lepè sa la depi ane pase, m ap jere yon bagay pou misye. Misye gen de twa nèg k ap anmède l la, men nèg yo fè yon mouvman polis. Nèg yo pa polis yo ye vre, lè m vin mete m deyò a pou m konn sa k ap pase, yo fè m konnen nèg yo pa polis. Oh, anben se sa vre. Vòlè, vòlè. Vòlè, wi. Misye gen yon seri de bagay moun yo kraze yo. Yo tire sou mwen konbyen fwa? Oh, men yo tale pou yo tire pè a. Yo pa bon moun, yo pa bon moun, pran prekosyon. Si pa gen mete m nan dlo. Ou konprann? Si pa gen mete m nan dlo, yo efase m. Mwen m pa ba w manti nan moman sa e de bagay ki gen. Si se nan dyab la w ye, rele dyab la. Si se Bondye w genyen tou, rele Bondye. Se sa sèlman m te kapab di w. Ki sa w ta vle m fè pou w? Di m sa k genyen an, di m sa k genyen an. Ou konn ki misyon w al akonpli la pou mwen? Paske w konnen depi gras la tonbe se ou mwen ye. M bezwen youn nan nèg yo. Ou pa jwe yon mouvman, se kòmsi w ap antre nan zòn nan, ou pran pòz se yon kote ou bezwen, epi w ap antre nan geto a, nan baz nèg yo. Mete fanm nan fanm ou. Epi depi w rive, w ap boule a nèg yo. Yo te mèt fè sa yo fè, w ap pale avè yo Ah, ou pa te bay tèt ou, se ti zen sa m ka jere, ou konn sa k genyen an. Ou konn sa k Naïka? Di m sa k genyen an, pale m de ou. Kòmanse gen bagay. Gen bagay. Gen zo ka tonbe, men. Hey! Ba kòmanse bagay de. Yes. Lajan. Hey! Bon, se nou la, wi. Pale, nèg yo nan baz la. Ou pa menm bezwen vin nan baz la. Depi m ap gen kontwòl ou yon kote. Paske yo di nèg yo renmen fanm. Non, m pa ba w manti, m pral eksprime m la. M pral konvenk. Pa enkyete w. Mwen bay lanmou la. Fò lajan tonbe, fò lajan tonbe, fò se lajan. A yon bòs m ap travay. A yon bòs m ap travay. Non, mwen menm, mwen menm. Ou akonpli misyon w, se ban m lajan. Sa vle di, gon bagay yo di w, lamizè pa konn bon ras. Lamizè pa konn bon ras. Sa vle di m se yon vye lepè. Men lajan chanje tout bagay. Jan w wè m nan e pa konsa m te ye. A bon. Mwen menm m pa ba w manti, m pa bezwen vin konnen kòman w te ye. Sèlman depi m akonpli misyon m, se ban m lajan. Enben pa gen pwoblèm. Tou senpleman, E jan w wè m di w la, bay medam yo adrès kot nèg yo rete a. Yo rete nan yon vil, nan yon ti bouk. Ou gen pou kraze plizyè kote. Yo rete yon ti bouk yo rele Bouk Kakao. Bouk Kakao, ok. Depi w mande yon Bouk Kakao. Bouk Kakao. Depi w sankre nan kanton an, nan menm vil la la, w ap jwenn nèg yo. Ok, ok. Epi gade, depi w rive nan baz lan, w ap nenpòt nan yon menm ki. Ou ka ban m enfòmasyon kòman mesye yo rele, kiyès. Gen youn ki rele Apiye. Ok. Non, men poze w, Apiye, m pral apiye l. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Enkyete w, m pral apiye l. Toujou sa, nan baz nou gen tout kalite bèt. Ya, pa gen pwoblèm. Alò, medam, kòm m wè nou te gentan bwè. Oh, m gentan konn kòman tout bagay yo ye. Mete mesye pataje sa pou mwen rapid vit. Oh mwen menm depi lajan an la pou mwen la ta aprè midi a la menm te ka jere sa pou ou e sa m fè li m fè Se sa sèlman. e sa genyen an sa manicure nap fè sa pou mwen e Anita nap fè mouvman e pou mwen men lajan nou bezwen men. Ok ok. Pa gen pwoblèm. Sa vle di si nou kapab nou ka pran yon kout tafya avè nou. Ok pè ok pè. Ogmante bay nou. Lè ou pran de kou konsa la. Nou Pa gen moun sou nou nou pa ka bwè jouk li jou non. Non non non. Non pè pa bay kanpe kit. Nou pa pran lajan. Non medam nou pa pran kanpe kit nou pa sa pral ba nou pwoblèm nou pa gen nèg. Non. Pa gen moun sou nou. Se ou menm map tann. E ou m te rele pa gen pale anpil. Ya tout pwojè nan men w. Enben ok pè a. Sèlman m pa ta vle pou pwojè yo tonbe nan dlo. Non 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 men sèlman m pap pran manti pè a m frajil wi. Ah m gentan pale misye. Frajil manyen tout manyen fè a bay pou. Non non m pale misye ou menm. Misyon. Pè a misyon depi misyon m akonpli e banm lajan epi de ti nègès sa yo nesesite lajan. Pa gen pwoblèm. E sa m pral rive la sa w wè pè a. Nou pa gen pwoblèm. Alò medam nou ka ta nan misyon. Tout bagay nan men nou. Map tann nou. Ok. Tout bagay nan men nou. Ok ok. Ta renmen gen youn nan ti zwazo sa yo wi. Mwen wi se sa mwen wè tou. Fè youn vin mouri sou bra m. Mwen youn sou. Tchanbi. Sa gen bwè grenn. Oh Bondye. Ayayay gen grenn. Oh. Gen bwè. Jan tout bagay ye. M pa konprann radòt sa non. Dat ou pran moun sa ou di m konsa, se yon moun ki ka regle misyon an. Bon dat sa nou poko janm gen oken repons si nou ka jwenn nèg yo la. Nèg la ou pa gen pasyans ditou, fò tann wi. Pasyans non, se lajan k deyò. Fò tann. Lajan m pral peye l la se pou l travay. M rekonèt manzè byen, wè depi l akonpli misyon l pral rele m la, m pral kache yon kote mwen pou m kidnape misye. Fò tann. Bon wè, men sa m ap di w la. Ou jwenn apèl? Alo? Ah ou gentan soti nan koridò a misye. Ah mi ok map rive sou ou. Gade ou pa gen kèk sachè nan men w ban mwen yon sachè. Ah li di w li nan baz la. Li gentan sot a misye ban m sachè an. Tann sa non. Ah dòkè. Depi w jwenn misye dja tout bagay rezoud. Map rive sou ou ok. Wè depi w jwenn sa foure l nan kou l. Ok. Kaka si w te ka toufe l menm mwen toufe. Map rive sou ou. Wi lage w mwen sa. Ale vit wi. Radòtè.